Bonjou tout moun. M ap di, si se maten n ap gade videyo sa, bonjou. Si se apremidi n ap gade videyo a, bonswa. Videyo jodi an, se jis yon ti konesans mwen vin fè ansanm avèk nou tou piti. Non pa m se Christa Darley Edouarin, m ap viv Sendomeng. Mwen se moun Leyogàn. Mwen kontan fè yon fanmi ansanm avèk nou jodi a. M ap mande nou silteplè pou nou abòne avèk chanèl mwen an. Pa fin gade videyo sa pou nou pa like. Pa fin gade videyo sa pou nou pa kite yon kòmantè. Pa fin gade videyo sa pou nou pa pataje l avèk fanmi nou. Pou nou rele manmi, papi, frè m, sè m, vin gade jan yon ti dam lèd ki gen chanèl YouTube. Vin gade jan yon ti dam lèd ki sou YouTube k ap pale, vin gade pou nou wè. Sa vle di fò nou rele yo vin gade jan yon moun lèd sou YouTube. Mwen fyè de tèt mwen paske m lèd. M konnen n ap renmen m tou jan m ye a. M pa gen sousi. Bondye pa ta ban m sousi. Bondye pa ta ban m sousi menm non. Ebyen timoun, si nou ta renmen konnen plis de mwen, kite yon kòmantè, di m men sa nou ta renmen konn de mwen. Videyo sa se premye videyo m sou YouTube. M ap mande nou silvouplè, abòne avèk chanèl la pou m ka kite plis videyo pou nou. Videyo jodi a li pa twò long. Si m te ka fè yon ti kal konesans avèk nou, si nou ta renmen konn plis de mwen, kite yon kòmantè. Timoun, m se yon moun ki vrèman renmen ri. Si m di nou sa fè m konbyen videyo pou m fè ti pale sa ansanm avèk nou, n ap di m manti. M gentan sou nenpòt 5 a 6 videyo la pou m fè ti kal videyo sa. Tèlman m renmen ri. Chak sa m ap di, mwen ri ladann. Chak sa m ap di, mwen ri ladann. Li pa fòt mwen, m vrèman renmen ri. Yo toujou di konsa ke moun ki renmen ri pa janm seryez. Epoutan e pa vre ditou. Mwen menm mwen renmen ri. M seryez. Sa vle di, lè ke m ap di yon bagay oubyen m ap fè yon bagay, sa vle di m toujou ap ri. Men pafwa, lè ke ou wè m ri, se lè sa mwen pi seryez nan sa m ap fè a. Dakò timoun? Mwen vrèman, vrèman, vrèman felisite nou de travay n ap fè sou YouTube. Mwen wè anpil youtubè k ap fè yon bèl travay sou YouTube. M felisite nou anpil. M ap di nou tout moun k ap like videyo sa, tout moun k ap pataje videyo sa, tout moun k ap abòne avèk chanèl la, mwen renmen nou anpil. Ni moun k ap gade m tou ki pa renmen m, mwen menm mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Depi yon moun pa renmen m, mwen m toujou renmen l. Depi yon moun pa vle wè m, mwen m toujou vle wè l. Sa vle di, tout sa yon moun di de mwen ki mal, m vin plis renmen w. Ou konprann? Sa vle di, m pa janm bay sa moun ap di valè. M pa janm bay kritik valè. M pa janm bay tout sa moun ap di de mwen, m pa janm ba yo enpòtans. Sa k koz m pa janm ba yo enpòtans? Paske si ke moun nan di yon bagay de ou la, ou al ba l repons, oubyen ou di l yon bagay, jis, ou parèt menm jan ansanm avèk moun nan. Imajine w, ti videyo sa m ap lage la. Si ke mwen jwenn yon moun anba l ki fè yon vye kòmantè, m pral reponn li oubyen m pral di l yon bagay. Non! Pa gen sa w ap fè pou w pa jwenn kritik. Tankou pa gen sa w ap fè pou w pa jwenn yon moun ap imilye w. Pa gen sa w ap fè pou w pa jwenn pwoblèm ladan l, difikilte. Pa gen anyen w ap fè nan peyi an pou w pa jwenn pwoblèm ladan l. Ou konprann? Menm lè sa w ap fè an li pozitif wi, men w ap jwenn yon grenn moun, de grenn moun kanmenm ki pa vle wè w. Zafè, jan de moun sa yo m toujou renmen yo. Sa vle di, lè yon moun ap panike w, panike w, panike w, li wè tout sa l fè, ou toujou rete pozitif. Tout sa l fè, ou toujou rete pozitif. Lè ke moun sa vin gade li wè tout sa l di, tout sa l fè, ou toujou rete pozitif. Lè sa moun nan di, kèt mesi. Ebyen tout sa m fè entèl toujou rete pozitif bay sa yo dam, bay entèl vag. Ou konprann bèl moun mwen yo? Ebyen, M ap kite nou la, m ap di nou mèsi paske nou te gade ti videyo sa ansanm avè m. M ap di nou yon gran mèsi. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye ban m yon like, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye abòne avèk chanèl mwen an pou m ka kite plis videyo pou nou. Dakò? Bizou! Pa bliye mwen renmen nou anpil. Ni moun ki renmen m, ni moun ki pa renmen m, ni moun k ap gad videyo a, ni moun ki pa gad videyo a, mwen renmen nou anpil. Ou menm k ap gade videyo a, si pa gen lòt moun k ap gade l, rele yon moun di, woy, men m ap gade Christa sou YouTube wi, li di m, menm lè yon moun p ap gade videyo a, li renmen l. Epi moun nan ap vin gade videyo a. Dakò guys? Bye!.